Jodi a m pral montre nou kòman ke nou kapab sove nan yon sitiyasyon ki difisil avèk telefòn nou an ka dijans, nou pa ka fè apèl, nou pa ka rele oubyen voye yon mesaj tèks, nou pa ka di anyen ditou ditou, men nou tou senpleman ka touche bouton telefòn nou an. Tou senpleman, m pral montre nou kòman n ap kapab kontakte 3 moun dirèkteman sou telefòn yo, n ap di yo nou an eta dijans, men kote nou ye, san ke nou pa bezwen fè apèl. Dayè nou an ka dijans, nou pa ka fè apèl, nou pa ka voye voice, men n ap sèlman touche bouton power on, power on off telefòn nou an, epi mesaj dijans lan pral jwenn moun nan, epi rapido presto n ap jwenn solisyon. Bonjou, bonswa tout moun, yo rele m Djouby, se yon plezi pou m ansanm avèk ou jodi a pou nou kapab pote yon nouvèl leson pou nou. Pa bliye si w apèn tonbe sou kanal sa a, se kanal k ap kenbe w enfòme a, Djouby Création 509. Mèsi a ou menm ki rete abòne ansanm avèk nou, mèsi a ou menm ki pa janm bouke like, kòmante e pataje videyo nou yo. Sa fè nou gran plezi. Mèsi paske nou wè chanèl la pwogrese de jou an jou e kontinye pataje videyo nou yo. Sa ap ban nou plis angouman pou nou kapab travay pou ou. Rete gade videyo a, n ap retounen touswit apre jenerik la. What the hell is going on down there? Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass. Mèsi pou atansyon w, mèsi pou fidelite w, mèsi pou lanmou ou pote avèk Djouby Création 509. Sa ban nou plis angouman pou nou travay pou ou chak jou. Ann ale dirèkteman sou telefòn ke w ap itilize a. Nou pral chèche pou mwen nan paramèt sa yo rele SOS d'urgence. SOS d'urgence. Ekskize m anpil, n ap wè videyo sa gen bwi, li gen van, paske mwen fè li lan yon espas kote ke van vrèman fò, n ap padone m pou sa. Ok, n ap ekri pou mwen SOS d'urgence. Men l parèt, SOS d'urgence. Ok, vwala, lè n rive la, n ap klike sou premye a. N ap wè anba li di nou contact d'urgence. Kisa sa vle di? Nan espas sa nou gen aksè pou n mete 3 nimewo. 3 nimewo moun ki pwòch nou, moun ki sansib pou nou, moun ki lè n nan lari ki sousye de nou, oubyen ki toujou a telefòn li lè n nan lari, swa k ap ekri nou, madanm nou, pitit nou, pou l mande kote nou ye. Ebyen, mete nimewo 3 moun sa yo nan espas sa ki mi ansanm avèk nou la. Pral di appuyer rapidement sur le bouton d'alimentation 5 fois pour envoyer un message texte SOS avec votre position à vos contacts d'urgence. Kisa w pral fè? Imedyatman w fin fè sa m pral fè la, donk w ap tou senpleman kapab touche nimewo, touche bouton power on off telefòn ou an 5 fwa. Waw! Mesaj la al jwenn moun nan. Ann ale. Twòp pale. M kwoche sa. Yes, nou wè n fin kwoche l, li di nou ajoute. Ebyen, nan espas ajoute a, nou pral chèche kèk moun ki sansib ansanm avèk nou. Pa egzanp, mwen menm m ap chwazi yon moun. Ok. M mete nimewo sa. Vwala. M ap mete yon lòt. M chwazi met sa. Sa fè 2. An atandan m kite 2 toujou. Vwala, men li kapab pran 3. Li kapab pran ankò. Ok, n ap wè yo di mwen nimewo sa ajoute. Vwala, medam, mesye, imedyatman m fin fè la, n ap wè m gen 2 kontak ki ajoute isi a nan kontak dijans. Kounye a la, m p ap ekri okenn mesaj. Alò, mesaj la tou la pou l di ke w an danje kote w ye a. Men vwala, mwen menm ki an danje, swa nan machin, mwen fè aksidan, m pa ka gentan fè anyen oubyen m pa gen mwayen ditou pou m di moun nan ke mwen an danje kote m ye a. M ap sèlman, medam, mesye, fanatik Djouby Création 609, touche bouton nou ouvri telefòn nou an 5 fwa. Ok, ann ale. 1, 2, 3, 4, 5. Vwala, medam, mesye. Mwen touche l 5 fwa. Kounye a la, medam, mesye, nou prale nan mesaj telefòn nou an. Nou pral gade pou nou wè, li pral voye yon mesaj bay moun ke nou te mete kòm kontak dijans lan. Li pral voye di l yon bagay. Ann ale. Nou pale twòp. Vwala. Èske nou te wè m te ekri mesaj? Nou wè yo di m mesaj sa gen 1 minit depi l ale. Nou wè la, 1 minit. M te mete mi amor and Carline. Vwala. Nou wè, l ap di, ban m li yon mesaj li di. Je vous ai ajouté comme contact d'urgence. Vous recevez un message avec mes informations de localisation au cas où je serai en danger. Waw! Men si n pa rete atache a Djouby Création, nou nan erè, m di nou sa chak jou. Ok? Donk, mwen m pa t ekri mesaj non, mesaj la jwenn moun nan pou l alète l, ke m mete l kòm yon moun ki chè a mwen menm, yon moun si m ta an danje nan lari an, donk se li m ap ekri an premye, se li k ap jwenn alèt ke m bloke kote m ye a. Kounye a la pou moun sa jwenn alèt la, premye bagay pou fè, donk fòk ou gen yon telefòn, alò fòk telefòn ou an pozisyon l toujou aktive. Depi pozisyon telefòn ou aktive, sa vle GPS la, donk kote w ye a, alèt sa pral jwenn moun nan otomatikman. Toujou bat depi w nan lari, aktive pozisyon w nan telefòn ou, GPS ou aktive, donk ebyen moun nan ap vin jwenn ou dirèkteman. Dayè depi w an danje, ou an danje, depi w fè sa, wè, mwen menm m fè l premyè fwa, se paske, alò mesaj sa l voye bay moun nan, li voye l kòm yon mesaj d'alerte pou l di l ke m ajoute l. Men imedyatman m an danje m fè l, ebyen l ap pral jwenn moun nan avèk pozisyon m kote m ye a menm. L ap voye di men kibò m ye, al jwenn moun nan, al pote l sekou. Waw! Qui dit mieux, mesdames et messieurs? Yon ti videyo konsa m estime l enteresan pou nou, pa vre? Donk m panse nou pral full li ak love e nou pral pataje li. Mèsi anpil paske w te rete gade videyo sa jiska lafen, sa fè m plezi e ou toujou sou kè m pou mwen pote bon bagay pou ou. E pa bliye se isi a sèlman gen bagay w ap jwenn, ou p ap janm jwenn yon lòt kote san djòlè, ok. Pataje, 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 pataje. Anpil love pou nou medam mwen yo, anpil love pou nou mesye m yo. Donk pataje videyo lan plis gwoup, envite moun vin familyarize avèk fanmi an. Mwen remèsye fanmi Djuby Création 509 ki toujou ban m love lan sou WhatsApp. Donk mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. M ale, yo rele m Djuby. N ap wè ankò pou yon lòt videyo pi resan, pi pèfòman. Tchaw tchaw! Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face. What the hell is going on down there? Bass in your face.